Bonjou, bonswa tout zanmi, fanmi La Confiance Auto yo. Jodi a ki se 4 janvye 2023, nou nan yon nouvèl ane. Nou pa konnen kisa ane a ap pote pou nou, men nou swete tout moun bon kouraj. E tout moun ki te gen yon rèv ke li reyalize pandan ane 2023 a. M toujou ap panse pou nou menm ke nou pa wè m. Boul m ap prezante nou la se boul 5 pou mwa janvye a. E nou gen yon lis boul tou n ap pote sou chanèl la, se lis boul ki soti chak 10 an. Men m ap fin fè videyo boul 5 yo, m ap fè videyo boul ki soti chak 10 an yo, paske ane sa fè 10 an. Epi m ap pote boul ki soti, boul pè pou nou pandan ane mwa janvye a. Ou menm ki nouvo sou chanèl sa, kite yon like, abòne sou chanèl la pou pa rate okenn videyo. E lè w fin gad videyo sa, n ap mande w pataje l nan tout gwoup yo pou nou, se konsa w ka ede nou avanse. Ann antre nan videyo. 2 janvye se te fèt Sen Bazil, boul li se 50 10 70, e si n ap swiv, n ap wè 10 te soti le 2 a, epi 50 te soti dimanch ki te premye, e nou gen 07 ki soti yè ki te 3. Boul Sen Bazil yo, yo soti. Boul 5 janvye yo, n ap wè boul sa yo ap soti anpil, anpil, anpil. Ebyen, n ap pase pou dat 6 janvye 2022. 6 janvye, fèt Sent Epifàn. Boul li se 70 62 65. 8 janvye se fèt Sen Lisyen. Boul Sen Lisyen se 33 12, epi maryaj li se 33 pa 12, ki se 8 janvye 2023. 11 janvye se fèt Sen Giyòm. Boul li se 71 94. Maryaj li se 71 pa 94. Se de boul sa yo ki pou Sen Giyòm. 12 janvye nou gen fèt Sent Altagras, boul li se 21 33 80. N ap marye 21 pa 33, 21 pa 80, 80 pa 21, 80 pa 33. Men fèt la se jis le 21. Jwe boul sa yo depi le 12 pou rive le 21 n ap genyen. 22 janvye se fèt Sen Vensan. Boul li se 92 47. Maryaj li se 92 pa 47. Sen Vensan, siveye boul sa 22 janvye. 25 janvye nou gen fèt Sen Pòl. Boul li se 74 pa 91. E n ap marye 74 91. Lè nou vin nan dat 25 janvye, se boul sen yo k ap soti pou ane 2023. 28 janvye, n ap jwenn Sen Toma Daken. Boul li se 35 30. N ap marye 35 pa 30. Se dènye sen pou mwa janvye a. E pa bliye m di nou gen 10 boul, 6 boul m ap pote pou nou, epi a boul pè yo pou nou fè la. Pote boul pè yo pou nou fè lajan tou. Kòman n ap jwe boul sen yo? Tankou fèt Altagras, w ap jwe 80 21 33. Depi le 12 janvye, paske gen de ane yo pa bay li le 12, y al bay li le 21. Ane sa y ap plis bay li le 21, le 12 ke le 21. Men nou ka jwe l nèt ale. E n ap gen nan maryaj loto 4 chif, marye boul sa yo. N ap jwe boul yo yon jou avan, yon jou aprè. Tankou 6 janvye fèt Sent Epifàn, nou kapab jwe l depi le 5. Tchaw.